Ou pa pran li? Si m ba w timoun vakabon sa w pa pran l? Depi kilè w te bon moun konsa w t ap ship gason voye bay moun nan? Depi kilè w te konn sa ship gason konsa? Ou ka chwazi pran yon vakabon ba w? Bon ou menm ou wè ou pa vle wè vakabon nan men moun? Ou mèt pran m sou sa Alexandra tande. M ka voye, m ka voye ti vakabon sa. Ou pa vle wè vakabon nan men moun, depi ou wè vakabon nan men moun, ou tankou chen touse pou pran gason. Lè fèt moun mwen pa, lè fèt moun mwen chanje, lè fèt moun mwen chanje. Lè fèt, ou chanje lè fèt moun? Yes. Depi kilè w te bon moun konsa w te konn renmen bay gason konsa? Depi kilè? Pran ti vakabon, e moman fèt ou pran ti vakabon. Li byen kanpe, byen pwès. Bèl timoun. Men kèk. Non, ou pa di m konsa non Mendel, ou te di m n ap chante pou li, epi dja. Vakabon, depi fèt onko tout sa m di se sa. Sa vle di m ap ba ou. Welele! On gon pè, fò desann kamera pou ou, paske ou sanble kout. Bon, avanse mwa vakabon, piske yo poto ban mwen la, ban m wè kijan w ye, ban m wè limaj ou. Fon ti desann kamera rich. Ou ka wè m non byen non. Ban m wè jan w ye. Ba l wè menm ke kote w ye a w ti jan jis depi w desann. Pou konbyen jou? Ki jou, kisa? Abònman? Pa gen, e pa e bagay sa yo vre man, se bagay blag l ap fè, blag l ap fè. Fè bak vakabon pou yo ka wè w. Mwen depi ti. Blag l ap fè, blag l ap fè. Bon ou wè m deja Mendel ou mande m si m kout? M pa sonje, memwa m fisire. Nan Tony Mix an Euphoria mwen menm avèk Christopher. Ou pa bezwen di kote ou wè l, ou pa bezwen di pa Ebyen fò m idantifye l si memwa l kout mezanmi talè di w lòt kote la. Fò nou idantifye talè di w lòt kote la. Banm wè bra yo. Ki bra? Apa se bra pwent yo, big pwent yo, bra yo. Ou pa pwè pwent mwen, ou pa pwè pwent mwen. Des bras de fer. Fè konsa m wè, fè konsa m wè lè w sot bat. Oh, gad gwosè pwent. Konsa. Leve tou lè de. Gadon tenten. Leve tou lè de konsa. Alexandre pa nan konvèsasyon, fò nou dakò. Non, li ladan l, li ladan l, li ladan l, jij mwen, li ladan l, li ladan l, li ladan l, li ladan l, li ladan l. Li ka ede m. Ou pa vle wè gason. Oh. Li ladan l, li ladan l, li ladan l. Mwen menm nou pa ka gen 2 fwa 5 mwa Alexandra. E moun nou, e moun nou. Non, e pa moun yo, woy, woy, woy. E pa moun yo, e pa moun yo, e pa moun yo, e pa moun yo, pa fè sa, pa fè sa. E pa moun yo, e pa moun yo, pa fè sa, e pa moun yo. Mezanmi samdi si Dye ve nap ret tann tout moun 28 fèt la fèt nan Icon Club Icon Lounge nap ret tann tout moun nan Lauderhill vin ouvè lekò vin pwonmen lekò se wouj e nwa mezanmi tande lè yo pale avè nou. Men masisi janm wè ou pran fèt la pou a kiyès ki envite w nan fèt la ou menm? Pa gen moun envite m ki te vann online m pral online achte tikèt mwen. Pa bezwen moun envite m non bon gen Eventbrite mwen enprime kat mwen e pa moun kap banm kat pou m achte tikè moun envite mwen pou fèt la pou m pat ka vini fòk pat gen Eventbrite pat gon kote an ligne pou m tal achte tikè bon gen kote an ligne m achte tikè m vin enjoy mwen m achte vip m se pa yon fèt kap fèt oh oh anben retire l sou tèt mwen. Ki jan de moun ou ye menm masisi sa menm? Fèt la gon Eventbrite timoun al achte tikè nou mwen menm m gentan ale m achte tikè m pral fè 5 fanatik mwen kado tikè m al sal bouboun mwen nan vip pam nan avè yo. Men ou ta men ou mwen menm mwen envite tiktokè ou m pa envite w ou pa flyers ou deyò. M pa bezwen envitasyon mwen menm paske m pa jan de moun pou moun envite m nan bagay. Gen de fèt menm si gen Eventbrite ou pa met pye w ladan. Yo pa envite w M pa bezwen envitasyon paske depi w pa ka fèt mwen envite konplètman. Ou pap ka vin nan VIP a masisi. Wap metel deyò Kiki wap metel deyò sil vini wap metel deyò. Ya retounen m kòb la. Online ou ka achte VIP ou rich lòm moute online m achte VIP mwen m al enjoy mwen nan VIP m pou sou tèt lajan m. Ah ok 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 ok. Anben retire VIP online si te gen regular ticket m pa ta prale bon gen VIP m pral achte tikè mwen m al sal bouboun mwen m pral achte 5 tikè la pou 5 fanatik mwen. Al sal bouboun mwen nan VIP a la gran boutèy. Sa vle di tout kote m ye fò la? Men son fèt kap fèt. Retirel sou Eventbrite fè bagay prive. Depil piblik tout moun ka pull up wi. Depil piblik tout moun ka pull up. Si Alexandra te la m te met kòm deyò avèl mal sekwe bouboun mwen. Wi. Mezanmi 28 la vin ouvè kò nou epa de lòbèy ki pral genyen mwen m gentan achte VIP mwen. Se sèl erè m fè. M te fè l pou piblik, m pa t fè l pou ou. Se yon tiktokè w ye, ou pa ladan l, ou pa nan piblik la. Lè yo di piblik la, ou pa ladan. Men fò ta mè, fò ta mè de. Ou wè mèt fèt la envite moun espesyal yo, tiktokè yo. Mwen pa bezwen envitasyon. Mwen kite l ouvè pou fan mwen avèk fan. Depi yo envite w Alexandre, w pap gen aksè pou bwè bwason w vle. Ou wè lè w achte VIP a, ou bwè bwason w vle. Gen tiktokè la yo pap ba yo remirasyon. Yap gen aksè pou yo bwè bwason yo vle. E pa vre. Depi w envite yon moun ou gen yon nonb de bagay pou ba li. Mwen menm m ka achte kantite m vle mwen menm paske se achte m ap achte m nan vip m. A men si yo vle achte tout tiktokè e pa you ghost yo ye. 28 la n ap ret tann tout moun nan Icon Lounge. N ap ret tann tout moun vin ouvè lekò, vin pran men lekò. Masisi se nan panyòl ou ye avyon pa vole rete kote ou ye lòt bò a. Wi men si Dye vle la m ap wè si avyon pa vole. Mwen si bon zen. Si non pa tap kèm nan. M pa envite w nan fèt mwen. Oh ti kèm gentan fèt map vole demen m nan avyon pa vole. Ti kè pa pou mwen non. Yo tap gentan yo pa tap kite m achte tikè a. Tout moun Florida prepare nou. Lè josma lè etero yo ap fè fèt nou deplase m pral wè si nap deplase. Wè nou pa vin enjoy avèm nan ti vip pam nan m pral achte kòm. M pral achte tikè m la. M sekwe bouboun mwen an. M tou pa nan wè lè nap fè afè nou m pap prezante tèt mwen. Paske lè etero ap fè Ayiti, ba nou nou pran deplase nou ba tankou nou ti pran chen fou. Steph la. Yeah, yeah, N achte ale, A ale. e vre, e mès yo vre. E mès yo vre, la konn sa yo. Lè etero, lè etero ap fè afè, yo tout devan, yo tout prezan, yo tout la. Ou wè se masisi, nou pap vini. Nou pap vin achte tikè, nou pap vin nan VIP. M ap wè si nou pap vini. Men fèt mwen rive la, m pa gen youn zèl mwen 1000 dola. Si se te vakabon k fete la, w t ap wè gwo 3000, 2000 dola, 5000 dola. Y ap montre sou Instagram konbyen kòb yo voye bay malbourik. Si ap fete la, bon donatè la e 5000 wi, m wè l te zèl bouske. M te ba w bouske a lè sa. M di, Men lakann yo la, y ap di w yo renmen w, yo renmen w, yo renmen w. Men fèt mwen la, lè w wè y ap fè elòj, y ap poste konbyen kòb yo zèl moun yo sou Instagram. Mwen menm gwo mwen menm la, men pa gen youn ki zèl mwen 2000 dola nan. Fè figi yo byen di. Epi y ap di w yo renmen w wi. Ti malerèz k ap voye 50, bon gen youn ki te voye 200. Avèk yon lòt ki te voye 300. Sa e pa yon malerèz li ye li menm, genlè twòp bil li gen, yon gran fanm li ye. Men w ap wè sou Instagram la Grèg Promo, sou Hit Magazine, w ap wè konbyen kòb yo voye bay vagabon. Yo fè blogè yo poste menm pou w ka wè yo. Lè Grèg Promo, e prèske yon milyon dola l te fè wi. M te wè wi sou Instagram. Kout Hit Magazine lè l montre vizaj li dèyè yon mas wi, li fè 2 milyon. Hit Magazine? Yep, yo pa menm wè moun y ap voye kòb ba li a menm. Men wi, mwen menm menm pitit mwen, menm yon 5000 dola m pa ranmase nan fèt la non. Woy, manman, m ale. Mete m atè san mwen. Kisa? Sa gen avè l? Sa gen avè l? Sa gen avè l? M gon pwoblèm la men tiktok ap pede banm restriksyon m pa menm fè anyen menm non. Non fi sa twòp pou live fi sa k rele Stéphanie sa Stéphania sa twòp pou live. Kisa m gen avè w ankò? Kisa m gen avè w ankò w ale? A pa w di w ale? Pa gen anyen avè w non manman. Steph ou te konnen 28 la se fèt uncle nan pral fete nan Florida? Oh m konnen sa wi gran fanm nan pral fete wi menm si m wè l t kouri di lap kote w pral uncle sa w gen avè m uncle m tande w di w ale sa w gen uncle. Sot pran gran VIP. Mendel gentan achte Mendel ap tounen Florida demen si Dye vle wi Steph. Ou genlè pa dakò non Alexandra. Genlè sa fè w mal. Sa l tap fè pou l tap rete la pou l bò dwèt gade yon bagay. Pa gen tikè, pa gen tikè pou vann ankò m elimine ba w tikè pou vann nan. Pa gen, fèt la prive kounya. Pou moun ki poko achte tikè mwen m gentan gen vip pa m nan. Fèt la prive kounya tout moun ki te achte tikè yo pral remèt yo kòb la fèt la prive. Pa di m ta wè yo retounen m lajan m nan gad kaka m tap fè sou rezo sosyo tikè m gentan achte e tikè davyon m nan. Elimine pati kat vann nan. E tikè davyon m nan. Pase pou ou menm pou ta achte kat vre. Pase ou menm pou ta achte. E flight ticket New York Florida m nan menm. Sa e bagay pou gade wa rele konpayi avyon fè elimine l masisi. Pati pou ou menm pou ta antre nan fèt sa. Se achte pou ta al achte tikè bon m elimine l. Pati pou vann moun nan m elimine l. Masisi ou gen anpil bagay pou remèt. Paske w ap remèt mwen tikè davyon m ap remèt mwen otèl mwen, w ap remèt mwen machin mwen lwe, w ap remèt mwen Besti sa yo pa rete pou yo pa Pa bezwen envite m fèt la nan Eventbrite. Alexandra ale kounya m ap voye ba w al nan Eventbrite fè sa ka achte. Depi w ka achte, achte w achte. Elimine, pral retire, pral retire. Bagay pou regade w masisi 28 m ap vin sal bouboun mwen nan Icon Lounge. Samedi m ap vin sal bouboun mwen nan Icon Lounge. Ale kounya Alexandra pou wè si w pap ka achte biyè yo an liy tout available al sou Eventbrite la kounya la. Oh oh masisi a tape mezanmi moun yo pa tape non banm ta banm M ap rete kòb nan men masisi a m pran kat mwen m ale m achte tikè m achte biyè davyon m pran otèl pou mwen m al chifonnen bouboun mwen. M pral rele m pral rele manager a kounya la m fè l retire l sou Eventbrite la. Sa bagay ki regade w masisi. Mwen pran vip 3 boutèy pou 1300 dola. Yap yap refund ou kòb la. Fò yo refund mwen kòb vip a, kòb tikè a, kòb otèl la plis kòb mwen lwe machin nan. Masisi a genlè fòl. Anben mwen ki te voye envite w, m te voye w tou pou desann An bon pa mwen envite m achte biyè m pou m al nan fèt wap di m pa ka al nan fèt. Sa vre w remèt mwen tout kòb mwen, pa vre Steph, ou pa dakò avè m? Exactement. Si w pral nan fèt besto, fò Apa w di exactement ou menm? Medam, ale kounya al achte tikè nou moun ki bezwen vin nan VIP m nan lavi se kwe bouboun yo. Ann tape mezanmi, tape. Al nan VIP a, ale nan Eventbrite la kounya. M gen 5 tikè pou 5 fanatik mwen. Piga fanatik masisi a vin mande m tikè non, ke l ban nou tikè. Mwen m a bay 5 fanatik pa m tikè. 5 abèy pou bay li. Oh, 5 abèy. Wè l ap sipòte Bestil, wè, wè lavi. Abèy, ou ta pran 5 fanatik pa m m ap bay tikè pou vin chifonnen. Si pou ta vin nan fèt la e 5 abèy pou ta bay li. M pa gen kenn abèy m pral bay tikè, m pa, abèy pa fanatik mwen. Mendel, Mendel, bagay tapote ekran ou annik mete sou ekran l ap tapote a, èske m ka achte l isi a? Pa gen yo pou nan panyòl non. Pa gen. Pa gen. M a pote youn pou ou. Li bon pote youn pou mwen bèt a kòn. Ale wè gen wi. Alguien pa fonksyone sa. Ah salòp! Alguien pa fonksyone Sendomeng nan. Oh oh! Moun sa yo. Talè la demen sevè la met Sendomeng tèt anba la m al chèche l la. M pa konn sa w ap jwenn li achte Sendomeng menm sa pou Ya m ap antre nan yon bagay. Ya m ap antre m ap chèche. Non an m just bezwen konnen sèlman. Fon ti pe, wè vin la w gentan bezwen bagay tapote. Sa w kontan tapote konsa? Ap pale w de fèt 28 samdi demen w nan zen tapote. Non, donòt. Donòt pou nou jwe. Donòt, donòt, donòt. Samdi 28 timoun, ale nan Eventbrite la kounye a al pran tikè pa nou an. Paske m ap bezwen yon bon kou moun nan VIP pa m nan pou vin chifonnen bouboun yo avè m, vin fè ti foto. Ou gad sa m pral fè. Poukisa VIP sa pat 5000 dola? M ta chanje VIP, pa gen lòt VIP nan sisi. Ti VIP piti sa m pa renmen l non. M pat kwè pati sa. Ok, donòt. Ti VIP piti sa m pa renmen l non. Mes amours, j'ai besoin de donut. Mete mizik pou nou enjoy guys. Vin sal bouboun nou la. Nou pa vin fè diskisyon la. E plezi m vin pran la mwen menm. Mani cheri voye donut. Enjoy m vin enjoy la.